Men gade ekrivis la. Ou wè ti ekrivis la la. Bon bagay. Jodi a nou isit nan Otèl 3 Wa isit an Okap. Epi lapli ap tonbe deyò a la. Epi lè nan sezon sa kounye la, ou konn sa nou jwenn? Nou jwenn yon bèl bouyon pwason bò isi a la. Li gen chat wouj, li gen oma, li gen ekrivis, li gen pwason, li gen bannann, epi anpil lòt bon bagay. Epi frè Joel renmen bagay sa nèt. Fè vyann panye, yon ti epina. Men gade ekrivis la. Ou wè ti ekrivis la la. Bon bagay. Bouyon pwason, pechè. Isi a la. Gen pòmdetè, gen ti bout bannann, gen kawòt. Men, monchè, bon gou isi a la, paske ou konbine tout pwason sa ak tout bagay sa yo, se sa nèt. Se pou vin Okap, pou kapab jwenn bon bouyon sa yo. Sa se la bon nouvèl. Men bon nouvèl la.